Gadon lavi, mesye. Hein, sa w gen? Sa w lavi a gen? Depi w kanpe devan m, ou di bon gason pase w nèg. Mil fwa monchè, m pi bon gason pase w nèg. Gad mesye k ap ri nèg. Ou wè m pral montre w yon bagay. Kèt, gad yon bèl ti pikòp vin anlè a la. Ok, ou konn sa nou pral fè la? Ok, nou pral mande. Si ta gen malè, li di m pi bon gason pase w, gade m ap fè w kalòt. Wi, si ta di bon pase w, chak kote w ye, w ap rele m papa. Yon bèl ti anj ap vin anlè a. Non. Tankou mwen ak misye. Yon ti diskisyon nou bezwen kanpe. Nou di a, nou fon diskisyon. E a ti diskisyon, sa se gwo diskisyon li ye. Gwo diskisyon. Misye di konsa li pi bèl gason pase m. Ya wi. Li pi jènjan pase m. Mwen m di konsa m pi jènjan pase l. Kanpe la. Tankou si yo ta ba w yonn nan nou de a, se sa w t ap pran. Kijan w rele? Yo rele m Ti Zuzu. E ou menm kijan w rele? Ti Dènye. Ti Dènye. Si m ap wè li, m ap wè. Se sa m t ap di w la. Eskize m wi cheri. Eskize m wi. M bliye yon bagay m pa ba w. Mwen pran.